gras Bondye avèk ou. Grace and peace of God be with you. Maten an, se yon plezi espesyal pou mwen la. This morning is a special pleasure for me to be here. Men ou te ka poze yon kesyon. But you could have asked a question. Sa k fè se yon reyèl plezi li ye pou ou? Why is it a great pleasure? Ebyen, se paske se mwen menm ki pli jèn papa ki ap fete pami nou. It is because I am the youngest father who is celebrating this morning. Se kòmsi yè mwen marye. It was just like yesterday I got married. E jodi a mwen papa. And today I'm a father. M pa sèlman papa, pitit mwen ap rele m papa. Not only a father, but my child is calling me a father. This is awesome. And this morning, I want to express my gratitude to Pastor Eli. Maten an, mwen vle prezante gratitid mwen anvè Pastè Eli, who gives me this opportunity and privilege to share the saving word of Christ. Ki ban mwen privilèj e opòtinite pou m kapab pale de pawòl ki sove de Jezikri. And whenever we have this opportunity to share the word of God, E a chak fwa nou gen opòtinite pou nou kapab pataje pawòl Bondye, we don't take it lightly. Nou pa pran sa a la lejè. Because the word of God has the saving power to transform life. Paske pawòl Bondye gen pa pouvwa pou l kapab sove lavi. And it is fitting for God's spokesman to preach rightly the word of God. E li plase byen pou lòm chwazi de Dye pou l kapab pale pawòl Bondye. This morning, I want to share this topic with you. Maten an, m vle pataje ansanm avèk ou tit sa. The appearing of the saving grace of God. L'apparition de la grâce salvatrice de Dieu. When we talk about Christianity, Lè n ap pale de la kretyènte, there are three important elements that we need to note. Genyen twa eleman enpòtan ke nou dwe note. The first one is before. Premyèman, se avan. And the second one is during, and the last one is after. Lòt la se pandan e dènye a se apre. But you can ask this question, what are you talking about? Yes. Ou kapab poze kesyon sa, kisa w ap pale de kisa w ap pale la? Wi. It is important Li enpòtan to see Christianity as before, during, and after. Li enpòtan pou kapab gade la kretyènte de pase, prezan e apre. And it's exactly what we're going to see in this passage. E se egzakteman sa nou pral wè nan tèks sa. So when we say before, Lè nou pale de avan, you're talking about before you came to Christ. N ap pale de avan ou te vini a Dye, a Kris. Now you can see your life before you came to Christ. Kounye a ou kapab gade lavi ou avan ou te aksepte Kris. And for you who knows the Lord, Pou ou menm ki konnen le Seigneur, you can make a retrospection and introspection to see who you are in Christ today. Ou kapab fè yon entwospeksyon nan lavi ou pou kapab wè kiyès ou ye nan Bondye. Yesterday, you were a blasphemer. Avan ou te yon blasfemè. You had nothing to do with the Lord. Ou pa te gen anyen pou te wè avèk You despised the word of God. Ou meprize pawòl Bondye. But something happened in your life. Men gen yon bagay ki pase nan lavi ou. It was the event. Se te yon evènman. During while this was happening, Se te pandan sa t ap pase, Christ came in your life. Jezikri rantre nan lavi ou. He changed your life. Li chanje lavi ou. He makes you become his children. Ou devni pitit li. And after that moment, Apre moman sa, now you are talking about progressive sanctification. Kounye a w ap pale de sanktifikasyon pwogresiv. God calls you to sanctification. Bondye rele w a sentete. But this sanctification will happen when after you receive Jesus Christ in your life. Men sentete oubyen sanktifikasyon pa pase apre w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl. Of course, there is positional sanctification. Gen, nòmalman, gen pozisyonèl sanktifikasyon. As soon as you come to Christ, you are sanctified. Le moman ke ou vini a Jezikri, ou sanktifye. But also there is progressive sanctification. Men osi genyen sanktifikasyon pwogresiv. After you receive Christ, Aprè ou aksepte Kris, you continually becoming more like Christ. Ou kontinye pou kapab devni menm jan ansanm avèk Kris. And then, Epi, let me say this in Creole. Ban m di sa an kreyòl. Men manman penba. Here is the big thing. So, lòske ou aksepte Jezikri, And when you accept Jesus Christ, you're waiting for the coming of Jesus Christ. W ap rete tann l'avenir de Christ. But before, there was no Christianity, there was no God, nothing, no salvation. Avan ke ou te aksepte Kris, pa te gen sali, ou pa te aksepte Kris, ou pa te moun ke ou ye jodi a. Now you have salvation. Mentnan ou genyen sali. And while you having it, E pandan ke ou genyen li, you're waiting for the coming of Jesus Christ. W ap rete tann le retour de Jésus-Christ. This is the core of Christianity. Sa se pilye de la chrétienté. And Paul even said, if you were only to live in this life and die, so why would you receive Christ in your life? Paul menm di, si w ap viv e ou pa aksepte Kris, poukisa ou menm viv nan vi sa? Yes, Paul di sa klèman. Men Paul said this clearly. Si ou te dwe viv, If you were supposed to live, and then ou manje, ou dòmi epi ou mouri. You eat, you drink, and you die. And then, ki diferans ki gen avèk yon moun ki pa kretyen? What is the difference with someone else who's not a Christian? Moun nan li menm tou, li manje, li dòmi, li travay, li fè lajan, aprè l mouri. Likewise, the person eat, drink, and make money and die. And alafen, pa gen anyen ankò. At the end, there's nothing else. Ki diferans? What is the difference? Pa gen diferans. There is no difference. And what makes the difference in your life as Christian? E sa ki fè diferans nan lavi ou, It's because you're waiting for the coming of Jesus Christ. Se paske w ap rete tann le retour de Jésus. You're waiting, we are waiting. Nou n ap rete tann, n ap tann. And that is exactly what we are doing right now. Se egzakteman sa n ap fè kounye a la. So while we are waiting, Pandan ke n ap rete tann, we are called to live a holy life. Nou aple pou nou kapab viv yon vi de sentete. So I want to draw your attention to this passage that I've read this morning. Mwen vle pote atansyon nan tèks ke nou te li maten an. Of course, I'm not going to read the whole passage. Byen si, mwen pa pral li tout tèks la. But I want to start from verse 11. Men m vle kòmanse ansanm avèk vèsè 11. When you read this part, Lè ou li pati sa, it says, "For the grace of God." And you see, underline this word, "For the grace of God." Car la grâce de Dieu. Souliye seksyon sa pou nou. Car la grâce de Dieu. So you could have translated this word car, I mean, for, by because. Ou te kapab tradui mo car lan avèk akoz. You could have said, "Because the grace of God has appeared." Ou kapab di, akoz la grâce de Dieu nous apparut, oubyen apparu à nous-mêmes. It's the same thing. So, Se menm bagay la. But we say for. Nou di car. But when you see this word, Lè nou wè mo sa, you see a reason nou wè yon rezon of something that happened before or something that was said before. N ap pale de gen yon bagay ke nou wè avan, ke nou wè ki pase avan. And it can be a statement E kapab yon statement. And a group of statements. Oubyen yon gwoup de pawòl. And this is exactly what we see in verse 11 to 10. E se egzakteman sa nou wè nan vèsè 11 a 10. Paul charged Titus Paul di oubyen bay Tit responsablite sa to exhort the believers pou l kapab egzòte les croyants to teach them how to live as Christians. Pou ansenye yo kòman pou yo kapab viv etan kretyen. And he gave different categories of believers. E li bay diferan kategori de kwayan. And first of all, he talks about aged men. Premyèman, li pale de lòm ki aje. And aged women. Li pale de fanm ki aje. Young women. Li pale de jèn fi. And then young men. Li pale de jennonm. And he told them how to live in Christ. E li te di yo kòman yo kapab viv an Kris. And you read it this morning, to live in honesty. E ou te wè maten an pou kapab viv nan onètete. So after, when Paul finished saying this, Apre Pòl fin di sa yo, and Paul give the reason why you must live that way. Epi Pòl bay rezon poukisa ou dwe viv konsa. And that's why he said, "For the grace of God has appeared, bringing salvation." E se sa k fè li di, car la grâce de Dieu, source de salut. And because you have this salvation, Akoz ou gen lagras, because you are transformed by the grace of God, akoz ou transfòme pa la grâce de Dieu, you can live in a manner that is pleasing to the Lord. Ou kapab viv nan yon fason ki kapab fè Bondye plezi. And that is why I want to see with you this reason. E se sa k fè mwen vle wè ansanm avèk ou rezon sa a. And we see it in this topic, the appearing of the saving grace of God. E se sa k fè nou kapab wè premye pwen nou, se le but de l'apparition de la grâce salvatrice de Dieu. And first of all, let us see the purpose of appearing of God's saving grace. Premyèman, ann nou wè le but de l'apparition de la grâce salvatrice de Dieu. So before we elaborate on the purpose, Avan ke nou pran tan pou nou kapab elabore sou bi an, let's understand or unpack this short verse. Ann nou eksplore pati, yon pati nan vèsè a. For the grace of God has appeared. For the grace of God, source of, car la grâce de Dieu, source de salut pour tous les hommes, a été manifestée. So when you see this word here, Lè nou wè mo sa, appeared, manifeste, so you can say, oh, that's a common word that we use it all the time. Ou kapab di mo sa se yon mo ki komen, ou itilize l anpil. But that's not exactly what it is when we are using it right here. Men se pa egzakteman sa l ye lè w gade l nan kontèks kote ke yo itilize li la. This word appeared. Mo sa ki se manifeste oubyen aparisyon. It was used Li te itilize. when the author was talking about a divine intervention. Li te itilize lè otè a t ap pale yon entèvansyon divin. In the world, Nan lemonn, in nature, nan lanati, in someone's life. Oubyen nan lavi d'une personne. And this is exactly what happened in your life. E se egzakteman sa k pase nan lavi. There was a divine intervention. Te genyen yon entèvansyon divin. And that intervention E entèvansyon sa, was the appearing of God's grace in your life. Se te aparisyon oubyen manifestasyon de la grâce de Dieu nan lavi ou. And we see appear, and now we see grace. We know grace, it's a unmeritorious favor of the Lord. Ou wè manifestation de la grâce. La grâce, se yon, se, di ankò, say it again, please. The grace is. La grâce, c'est une faveur imméritée de Dieu. La grâce, grace is an unmeritable favor of God. And I want to go back with you the same word again, appear. Mwen vle retounen ansanm avèk ou nan mo sa ki se manifeste. And see the tense of the verb. Ann nou gade nan the tense of the verb, ki se nan fason li konjige. And the way it is written in the biblical language, Nan Greek, fason ke li ekri nan liv biblik kote ke nou jwenn li. It's a aorist past tense. E se Se yon tan pase. Of course. Aorist pase. Se yon tan pase. So when it happened, Lè li pase, it was, lè sa rive, it was only one action in the past and it was not continued. Se te yon sèl aksyon ki pase dans le passé e ki p ap kontinye. It was a historical appearing. Se te yon aparisyon istorik ki te fèt. So what does that mean when the Bible says, "For the grace of God has appeared"? Kisa sa vle di lè l pale de la grâce de Dieu a été manifestée? This grace here is Christ manifested. Gras sa l ap pale la, se yon gras ki manifeste atravè de Kris. And he's talking exactly about the coming of Jesus Christ. When Christ came, his incarnation. L ap pale egzakteman de aparisyon de Jezikri. Lè Jezikri te vini dan lenkarnasyon. And this exact word, when you use epiphany, that's the word, appear. Se egzakteman le mo ke ou itilize nan epifani. Lè ou itilize mo aparisyon oubyen manifeste. So Paul is talking to the people of, is urging Titus to talk to his people. Paul ap ankouraje Tit pou l kapab ankouraje moun yo. To tell them that Pou l kapab di yo, the fact that grace of God appeared in your life, akoz de la grâce de Dieu manifeste nan lavi ou, you can live ou kapab viv a life that will deny ungodliness. Ki kapab mete de kote tout bagay ki pa fè Bondye plezi. So whenever you see this word again, A chak fwa God's ou wè grace mo sa, in Titus chapter 2, nan Tit chapit 2, is talking about the coming of Jesus Christ. L ap pale de retour de Jésus-Christ. No, it's the coming, the first coming of Jesus Christ. L ap vini, Jezi, l ap pale de Jezikri, pou premye veni de Jezikri. Incarnation of Jesus Christ. L ap pale de lenkarnasyon de Jezikri. And when that happened, E lè sa rive, that's the moment God sent his grace to the world. Se lè sa Bondye voye gras li dans le monde. In the person of Jesus Christ. Dans la personne de Jésus-Christ. So let's see now the real purpose of the appearing of the grace of God. Ann nou gade de vrèman bi de l'apparition oubyen de manifestation de la grâce de Dieu. Is to save. E se pou l kapab sove. It's for the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. C'est car la grâce de Dieu, source de salut pour tous les hommes, a été manifestée. So the purpose of coming of Jesus Christ was to save people, sinners. Bi ke Jezikri te gen pou l kapab vini, pou l te kapab sove pechè de peche yo. And here in this verse, you say, he appeared to save all men. La, nan tèks sa, li di, li manifeste oubyen li vini pou l kapab sove tout le monde. I want you to understand that. Tous les hommes. M vle ke ou konprann sa. Here, Paul is not talking about women and men when you see men here. La, Paul pa pale de yon fi oubyen yon gason la. Because he's using the generic term, which is anthropos. Li itilize tèm jeneral ki se anthropos, ki se tèm jeneral. So whenever the Bible is using this term, it's talking about the human race. Nenpòt lè Labib itilize tèm sa, li ap pale de la race humaine. So Paul says, the grace of God appeared to bring salvation to all human race, to the whole human race. Paul di, la grâce de Dieu apparu oubyen manifeste pou l kapab pote lagras pou tout le monde, tous les hommes. But I also want you to pause right here. Men m vle ke ou poze la, kanpe la ansanm avèk mwen. You see this word, all men, this is plural. Ou kapab wè, li di lèzòm, sa se pliryèl. Does that mean Èske sa vle di everyone will go to heaven? Èske sa vle di tout moun ap prale nan syèl? No. No. What Paul is talking to us here is that Christ, or God's grace, is made available to all men in the person of Jesus Christ. La Paul vle fè pase la, ke la grâce de Dieu li disponib a tout le monde kapab jwenn li atravè de Jésus-Christ. But not everyone will receive Christ. Sa pa vle di tout moun ap pral resevwa Jezikri. In fact, we read it in John chapter 3, verse 16. Bon, nou li li nan Jan chapit 3, vèsè 16. For God so loved the world Dieu a tant aimé le monde that he gave his only begotten Son, il a donné son Fils unique, that whosoever believeth in him quiconque croit en lui, shall not perish, ne périsse point, but have eternal life. Mais qu'il ait la vie éternelle. Understand this word. Whosoever believes in him Konprann mo sa ki di, quiconque ki kwè nan li menm, will not perish. Li p ap peri. What is the end verse? Ki vèb, ki pati ki fini li? Ki envès de sa ke Paul di la? Ki sa, what is the inverse of what Paul said here? So, if anyone does not believe in him, Sa vle di, si gen nenpòt moun ki pa kwè nan li, that person will not have eternal life. Moun sa p ap genyen lavi etènèl. So when Paul says all men, he's not talking about universalism. Lè Paul ap pale de tous les hommes, li pa pale inivèsèlman pou lèzòm. This teaching believes that the whole universe will be saved. Ansèyman ke li bay la, tout lèzòm ka pral sove. But that's not true. Se pa vre. It is clear E li klè that not everyone received Jesus Christ. That tout moun ki resevwa, se pa tout moun ki resevwa Jezikri. And the Bible says if they don't receive Christ, they're going to go to hell. Labib di si yo pa resevwa Jezikri, yo prale lanfè. So when Jesus Christ, when the grace of God came in the person of Jesus Christ, Lè la grâce de Dieu vin dans la personne de Jésus-Christ, he came to save people, all men, humanity. Li te vini pou l kapab sove tous les hommes, de l'humanité entière. And this salvation is made available to your brother, to your son, to your daughter, to anyone in this world. Sali sa, li disponib pou frè, pou sè, pou nenpòt moun ke ou rankontre sou wout ou. But it's not only to save, Men se pa sèlman pou sove, but also to teach us the essentials of salvation. Pou l kapab ansenye nou doktrin de sali. I want you to turn to the same passage again, Titus chapter 2. M vle ke ou retounen nan menm tèks la ansanm avèk mwen nan Tit chapit 2. So, Paul will tell us Paul ap di nou the purpose of coming of this salvation. First of all, de bi pou is to save. Sali a kapab vini, premyèman pou l kapab sove. And the second one, to teach us the essentials of salvation, the manner of living after salvation. Pou l kapab ansenye nou fason de viv pou nou kapab gen sali, akoz ke nou gen sali sa. I'm gonna read verse 12 for you. M ap li vèsè 12 avèk pou ou. Pandan ke l ap li li an anglè, swiv li nan Bib fransè ou. Teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. So this passage, Aprè ke li li, pastè fèk li Tit 2, vèsè 12, nan tèks sa, teaches us ansenye nou how to live as Christians. Kòman nou dwe viv etan kretyen. And his teaching has two parts. E ansèyman li genyen de pati. A negative part Yon pati ki negatif and a positive part. E yon pati ki pozitif. So we are called as Christians Nou aple kòm kretyen to deny. Pou mete aleka. This is the negative part. Sa se pati negatif la. So we are called to deny ungodliness and worldliness. Nou aple pou nou kapab mete aleka tout bagay ki pa fè Bondye plezi, tout bagay ki nan lemonn. And right there in this passage. La nan tèks la. Now you can understand Mentnan ou kapab konprann when Paul said, "For the grace of God has appeared, bringing salvation to all men." Lè li di ke la grâce de Dieu, source de salut pour tous les hommes, a été manifestée. And then he teaches us how to deny ungodliness and worldliness. Aprè sa, li ansenye nou kòman pou nou kapab mete nenpòt bagay ki pa fè Bondye plezi, bagay ki apatyen a lemonn. How can someone say Kòman yon moun ka di that he is saved, li sove, but there is no difference between before he came to Christ and the life that the person is living right now? Epi pou l kapab di pa gen diferans nan avan te aksepte Kris e pandan ke l ap viv nan Kris kounye a la? You should question your life. You should say, am I really saved? Ou dwe poze tèt ou kesyon, èske m vrèman sove? Because the Bible says when you come to Christ, there must be a yesterday, a today. Paske Labib di, depi w vini a Kris, dwe gen yon chanjman lavi w kote yè, sa k te yè, rete yè, e sa k jodi an, pou jodi an. De bagay diferan. So what does that mean, ungodliness? Sa sa vle di, lenpyete? So it means the ungodly manner of living. Sa vle di nan fason w ap viv, fason mal ke w ap viv. In speech and in action. Nan konvèsasyon ou oubyen nan aksyon. The word is used when the author was talking about life that is contrary to the will of God. Mo sa itilize lè pa otè a, lè lavi ou, w ap pale de lavi ou ke de diferan de jan w te ye avan ak jan w ye kounye a la. It's talking about sinful thought, mockery, profanity, immorality. L ap pale de lavi peche, mokri, e fason w t ap viv avan. And we see the other word, worldly desire. Ou kapab wè désir de le monde. So the word of God calls us to deny ungodliness and worldly desire. La parole de Dieu ansenye nou pou nou kapab renye oubyen rejte oubyen renonse bagay lenpyete oubyen konvwatiz modèn. So when the Bible uses the word desire, this word is neutral. Lè Labib itilize le mo dezire, mo sa li neutre. It means craving. Li di, li vle yon bagay ke ou dezire a li menm, ou vle li, longing. Anvi li. But it doesn't say what kind of craving, but craving. Men li pa di ki sa ou anvi a. It can be craving for food, craving for something else. Ou kapab anvi yon bagay ou vle manje oubyen yon lòt bagay. But the Bible, the Word of God uses an adjective to modify what kind of desire it is. Men Labib itilize yon adjektif pou l kapab dekri ki kalite dezi ke ou kapab anvi an. It says worldly desire. Li di konsa konvwatiz modèn. And when the Bible is talking about this, it's talking about the lust of the flesh. Lè Labib ap pale de sa, l ap pale dezi de la chair. The lust of the eyes. Le désir des yeux. And the pride of life. L ap pale de sa ke nou fou, n ap kouri dèyè yo dan lavi. So the Bible says you have to deny, you have to say no, you have to renounce to this kind of life. Labib di ke nou dwe renonse yo, mete yo aleka, retire yo lwen de nou menm. The Bible says you cannot say, I cannot live, I cannot deny this kind of living. Labib di ke ou pa ka di ke ou pa ka renonse fason de viv sa yo. Why? Poukisa? This is exactly what this passage is telling. Because the grace of God has appeared in your life. Se egzakteman sa tèks la di nou la, car la grâce de Dieu li manifeste dans les hommes, nan lavi ou. Remember that Paul was giving Titus a list of manner in which believers should live. Pa bliye, Paul t ap bay Tit yon lis de fason yon kretyen dwe viv. And then in verse 11, E nan vèsè 11, it's because li di, God's grace has appeared in your life. La grâce de Dieu manifeste nan lavi ou. And when he came in your life, he saved you. Lè li vini nan lavi ou, li sove ou. And then he teaches you how to deny ungodliness and worldly desire. Epi li ansenye ou osi kòman ou kapab renonse lenpyete e konvwatiz modèn. And now, positively, Mentnan, pozitivman, Paul is teaching us how to live Paul ap ansenye nou kòman nou kapab viv. A life that will please Yon lavi ki the Lord. kapab fè Bondye plezi. The same verse, the same verse again, verse 12. Nan menm tèks la, nan vèsè 12 la, The grace of God teaching us La grâce de Dieu ansenye nou with the purpose, with the intent result that avèk yon bi, avèk yon entansyon, rezilta, denying ungodliness and worldly lust. Pou nou kapab renye lenpyete e konvwatiz mondèn. And now, Paul said positively, mentnan, Paul ap di pozitivman, we should live nou dwe viv, soberly. Nou dwe viv an yon fason de pyete. Righteously, Pou nou kapab viv dan lajistis. Godly, in this present world. Pou nou kapab viv selon Bondye nan syèk prezan sa. So the first one, which is a negative way, God says, hey, the grace of God comes in your life. Premyèman, nan fason negatif, wi, la grâce de Dieu rantre nan lavi ou. To teach you to deny, Pou ansenye w, pou kapab renonse. To say no to ungodliness, to renounce worldly life. Pou kapab rejte konvwatiz mondèn. And the grace teaches you also Epi answit, lagras ansenye nou osi to live pou nou kapab viv sensibly, pou nou kapab viv selon la sagesse, righteously, selon lajistis, godly. E pou kapab viv selon jan Bondye vle nou kapab viv. And the first word that, the first adverb that he used to modify the verb living, Le premye advèb ki itilize pou kapab modifye vèb viv, se sensibly, e ki se sansibleman, it means self-controlled, li vle di pou nou kapab kontwole, moderate and prudent. Pèsonèlman kontwole jan n ap viv nan fason ki modèn. So the grace of God Lagras, sa vle di grâce de Dieu, teaches you to live ansenye nou pou nou kapab viv in a moderate manner, prudent manner, fason ki kapab fè Bondye plezi, self-controlled manner. Paske nou kapab pran kontwòl lavi nou. And second one, righteously. E dezyèmman, pou nou kapab viv dan lajistis. And this pertains to character, thought, and behavior. Sa pale de karaktè nou, sa pale de fason nou aji. It's talking about just, righteous, upright character. L ap pale yon fason ki jis, yon fason ke ou kapab prezante, ki ap fè lòt plezi nan fason ke ou viv. So the Lord wants you to live Letènèl vle ke pou nou kapab viv with righteousness. Avèk yon fason pou nou kapab jistifye, kote lòt kapab wè ke lòt ka pran plezi ladan. And the last one, E pati, dènye pati an, godly. Se fason pou Bondye kapab fè Bondye plezi. Devotion to God's will. Nan, pou kapab devwe ou a la voix de Dieu. So the word of God So, teaches us pawòl Bondye ansenye nou how to live in this world. Kòman pou nou kapab viv nan mond sa. Because we are saved by the grace of God. Akoz nou sove pa la grâce de Dieu. We have to live differently. Nou dwe viv diferaman. Today, Jodi a, lorsque vous allez dans quelques églises ou bien quelques prières, when you go in some churches and some prayer meetings, sa ou plis tande, what you mostly hear, 14 Jésus capable, 14 God can, 10 bi ou kote l tonbe. 10 here where it falls. Unfortunately, you cannot translate that. That's why I switch. But that is exactly what you see. When you go to this prayer, people just talking about 10 Jésus capable, 10 Jésus capable, 15 bi ou kote l tonbe. Se egzakteman sa w fè. This is what you see when you go in this prayer. Maryaj ou a li la. 14, 10, Mezon ou a li la. So, yo pale se tout delivrans sa yo. And they speak about all the deliverance of the But let me tell you, my brothers and sisters, that is not Christianity. Sa se pa la kretyente. Christianity La kretyente is that God wants to save people from sin. Se ke Bondye vle sove moun de peche yo. To transform the life. Pou kapab transfòme lavi yo. But the Bible, God never promised Nan Labib sa, nan fason sa, Bondye pa, Labib pa janm pwomèt that when you come to Christ, your life financially, socially will change. Lè w vini a Kris sosyalman oubyen finansyèman, lavi w pral chanje. In fact, we see it in the beginning of the church. The Christians, they were poor and they died in the poverty. Klèman, ou kapab wè nan kòmansman legliz, sila yo ki te aksepte Kris, yo mouri nan lapovrete. So the Bible never teaches, never promised that when you come to Christ, oh, you're going to have 500 houses, 500 cars, or you're going to be rich, you're going to have... No, that's not the Bible. Labib pa janm ansenye ke lè w vini a Kris, ou pral genyen 500 kay, 500, tout richès ke ou bezwen yo. Non, Labib pa janm ansenye de sa. The Bible rather tells you Okontrè, Labib di ou, you are a sinner. Ou se yon pechè. You are on your way to hell. Ou prale nan lanfè. You're going to face God's judgment. Ou pral fè fas a jijman. And you cannot redeem yourself. Ou pa ka sove tèt ou. Because you are dead. Akoz ke ou mouri. But God in his mercy sent Jesus Christ. Men Bondye nan gras li voye Jezi Kri. God's grace is manifested in Jesus Christ. Gras de Dye manifeste an Jezi Kri. To redeem you, to save you, Pou l kapab sove, pou l kapab to transform you, pou l kapab transfòme, to give you a new way of living. Pou l kapab ba w yon nouvèl fason de viv. And then, Epi, you're waiting for the coming of Jesus Christ. W ap rete tann le retour de Christ. But the Bible doesn't say if you come to Christ, yeah, you have to rich, you have to have this, you have to have, no. Jezi Kri, ou pral gen sa, ou pral gen sa, ou pral gen sa, non. Can God make someone prosperous? Èske Labib kapab rann yon moun pwospere? Of course, he is God. Wi, li kapab pèmèt ke ou pwospere. He does that. We see Job, many people, many, many, many people. Anpil, ou kapab wè sa, Jòb, ou kapab wè anpil moun. But what about those who don't know the Lord? They have a lot of money, houses, cars, material things. Yo gen anpil lajan, yo gen tout sa yo gen bezwen. But they don't know the Lord. Men yo pa konnen le Seigneur. No, the Bible says, Labib di, if you work, si w travay, this principle is for everyone. Prensip sa li pou tout moun. Whether you're a Christian or not. Ke ou yon kretyen ou non. If you work, Si w travay, the Bible says God will make his grace shine upon you. Labib di, Bondye pral pèmèt gras li jayi sou ou. So that's why everyone can prosper whenever they work, they have a business. Ke tout moun kapab pwospere nan sa y ap fè, ke sa Bondye. This is the common grace of God, common mercy of God. Sa se gras komen de Dye. Just like the sun, the sun rises over everyone. Se sa k fè solèy la klere sou tout moun. The rains falls over everyone. Lapli tonbe sou tout moun. That's the common grace. Sa se gras komen. So the Bible doesn't say if you come to Christ, you're going to have everything. You have, you're gonna, no, that's not Christianity. Non, sa se pa kretyente. There is another way you can have money. Genyen lòt fason ou kapab gen lajan. And you translate this. Ou kapab tradui sa. Si ou menm ou se, ou te yon gason ou yon vagabon. If you were a man, a vagabond. And ou te gen 10, 15 fi. You had 10, 15 women. E ou te dwe pran swen yo chak mwa. And you ought to take care of them monthly. Ou travay di You work hard. fò ede Ti Jàn, Ti Joslin, Ti Janita, tout le monde. To take care little Jocelyn, little whoever the name is. But as soon as you come to the Lord, But le moment ke ou vini a le Seigneur, your life has changed. Lavi ou chanje. Now, you don't have Ti Janine, Ti Jonita, Ti Jeliti anymore. You don't have little Janine, little Jonita, or You have only one wife, one woman in your life. Ou gen yon fi, yon fi, yon gason nan lavi. So you don't spread your money everywhere, everywhere anymore. Ou pa pataje lajan ke Now you can save. Kounye a ou kapab, You save. Ou kapab konsève. Because you come to the Lord. Ou kapab sere paske akoz ke ou vini a le Seigneur. That really helps you. That's Christianity. It helps you. Sa ou dwe fè, se yon bagay ou dwe fè. But the Bible didn't say, hey, because you come to Christ, you're going to be rich. You are gonna, no. Ke akoz ou vini nan Jezikri, ou pral rich. Non, non, non. So, as I said from the beginning, Kòm mwen te di dès le commencement, our Christianity, Christianity notre chrétien, la chrétienté, has three important phases. La, genyen twa faz ki enpòtan. Before, Avan, during, maintenant, during is the moment the event took place, the moment the event took place in your life, the moment Christ came into your life. Moman ke Kris rantre nan lavi ou. And then after that, E apre sa ki pral vini apre. You're living in a way that is pleasing to the Lord. W ap viv nan fason ki fè Bondye plezi. And then you're waiting for the coming of Jesus Christ. Epi w ap rete tann l'avenir de Jésus-Christ. So I'm not going to explain everything in this passage. M pa pral pran tan pou m kapab eksplike tout bagay nan tèks la. But I want you to see this passage, this verse in verse 13. Men m vle wè vèsè 13 ansanm avèk ou. Looking for the blessed hope and the glorious appearing of the great God and Savior, Jesus Christ. Verse 13. La, mwen kwè ke ou te li vèsè 13 ansanm avèk li. En attendant la bienheureuse espérance de la manifestation de la gloire du grand Dieu et de notre Seigneur Jésus-Christ. This is what we are awaiting, the espérance ke nou genyen an Jezikri. The hope that we have in Jesus Christ. So, kèlkefwa nou pale, nou di, mwen espere. Sometimes we speak and we say, we hope. Mwen espere ke li pase lekòl. I hope that he pass, make his grade in school. Mwen espere ke lavi l chanje. I hope that the life may change. Sonje byen, lòske w di sa, ou pa gen okenn sètitid ke lavi l pral chanje. You have not sure. Se yon souwè, se yon dezi pou pèsòn sa. It's a desire that you have for that person. Èske se pa yon kontradiksyon lòske nou wè menm mo sa isi? That we love this word here. Lòske Labib di ke nou gen esperans, nou espere, nou gen esperans, le retour glorieux de Jésus-Christ. We have the glory, the hope of the glorious return of Jesus Christ. Let me tell you, that's not the way the Bible explains. Ban m di ou, se pa fason sa Labib eksplike l. Of course, that's the word you use every day. Men se si, se mo ke ou itilize toutan. But in the original language, But nan lang orijinal la, it means certainty, certitude. Li pale de sètitid. Yon bagay ke ou si de li. So this hope is that I have certainty that the Lord is coming. Espwa sa ke l ap pale la, mwen gen sètitid ke mwen si ke Jezikri ap vini. And we are waiting for him. E n ap rete tann li. Let me tell you, my brothers and sisters, Ban m di w, frè m ak sè mwen yo. The joy of your life La joie de lavi ou is that you are waiting se ke w ap for the coming of Jesus Christ. Ke Jezikri k ap retounen. If you are not waiting for his coming, why would you be here for? Si w p ap rete tann le retour de Jésus-Christ, Why would you come to Christ to say hallelujah? Why? What's the purpose of it? Poukisa? Poukisa ou fè sa? Brothers, my sisters, this is Christianity. You come to Christ. Christ changed your life. And then you are waiting for his coming. Epi pou l kapab rete tann pou retou li. The question is, are you waiting for his coming? Èske w ap rete tann pou retou de But in order for you to wait for his coming, you have come to him. Pou w kapab rete tann la venue de Christ, ou dwe vini. You must believe in Jesus Christ as the Son of God. Jésus-Christ, le Fils de Dieu. In him there is grace. Nan li, w ap jwenn lagras. In order for you to go to heaven, Pou w kapab ale dans le ciel, you have to experience the grace of God. Fò w kapab fè eksperyans de la grâce de Dieu. And this grace is found in Jesus Christ alone. E gras sa li retwouve nan Jezikri, e Jezikri And that is why you need to believe in Jesus Christ. E se sa k fè ou dwe kwè nan Jezikri. Do you know him? Èske w konnen li? Before you talk about heaven, Avan w pale de syèl, before you talk about the second coming of Jesus Christ, avan w pale de le second retour de Jésus-Christ, you have to ask yourself question, ou dwe poze do I really know Jesus Christ? Èske ou gen Jezikri? Do I believe in him? Èske ou kwè nan Jezikri? We do have many visitors here. Nou pa gen anpil vizitè ansanm avèk nou. We do have many visitors here. Nou gen anpil vizitè ansanm avèk nou. Probably you don't know the Lord. Petèt ou pa konnen Jezikri. But let me tell you, you are not here in vain. Ban m di ou pa vini la an ven. The Lord is speaking to your heart if you don't know him yet. Le Seigneur ap pale avèk kè ou mentnan pandan ke ou vini la. If you didn't know him, Si w pa konnen li, you can receive him in your life. Ou kapab aksepte li nan lavi ou. Before you talk about heaven, Avan w pale de syèl, you have to confess him as Lord. Ou kapab konfese li kòm le Seigneur. For you who know the Lord Jesus Christ, Pou ou menm ki konnen le Seigneur Jésus-Christ, it's a moment se yon moman to come to the Lord with gratitude. Pou kapab vini a Bondye avèk espri de gratitid. To say thank you, Lord, Pou kapab di Bondye for the grace that appeared in the person of Jesus Christ. Pou lagras ki vini, ki aparu oubyen manifeste dans la personne de Jésus-Christ. So who can wait for the second coming of Jesus Christ? Who kapab rete tann for le second retour de Jésus-Christ? Who can wait for the second coming of Jesus? Kiyès ki kapab rete tann pou le second retour de Jésus-Christ? Only those who know Jesus Christ personally. Sèlman sila yo ki konnen Jezikri kòm pèsonèl, kòm sovè pèsonèl yo. Do you know him? Èske w konnen li? Gracious Father God, we praise you. We thank you for the greatest gift, the gift of salvation. We thank you for sending Jesus Christ to give himself for us so that he might redeem us. and that we might become his people, his children. And as we are waiting for his coming, we pray that we would always seek to please you in what we say and do, not only for this moment, but forevermore. Amen. Amen.